Hi there, my name is Virgil Pierre from Interactive English Meeting Courses, IMC. In this video, I'm going to share with you guys how to introduce yourself. So if you are an English learner or you wish to improve your English communication skills, be sure to watch this video because I'm here to teach you all that you guys need to speak English fluently. If you are new on this channel, don't forget to hit the subscribe button so that you can keep updated to all my English communication video. Please give this video a like. Thank you very much for your support. Let's go straight to the presentation. Prezante tèt ou devan yon foul moun oubyen yon sèl moun nan yon lang etranje, li te mèt pwòp lang ou ka rann ou strese. Ann al wè kèk mo ou kab itilize pou w prezante tèt ou ann anglè. Toudabò, ou di non w. Kòm dabitid, nou toujou tande moun di My name is, My name's, I'm. I'm se fòm kontrakte nou itilize pou pi kout oubyen pi vit. Nou genyen My name is, My name's, fòm kontrakte nan is, nou itilize pou rann fraz la pi kout. Kounya, ann al swiv kèk moun ki itilize I'm pou entwodui tèt yo oubyen prezante tèt yo. Hey guys, I'm Olga Kay. I'm Stacey Perry. Hey guys, I'm Todd Bieber. Hi everyone, I'm Veronica Hill. Hey, I'm Rachel. Hi, I'm Hyla. Hi, I'm Rachel. Hi, I'm Christopher. I'm Brian. Lòt bagay ou gen nan yon prezantasyon, se di kote ou sòti. Vil natal ou, kote w ap travay, oubyen kote w ap viv aktyèlman. Where you're from. From Seattle originally. I'm from New York. You're from Texas? You're from where again? I'm from Delaware. I'm from Upright Citizens Brigade channel, UCB Comedy. Finalman, fraz nou souvan echanje lè n ap fè yon konvèsasyon se Nice to meet you. Gen de fason ou kapab pwononse fraz sa a. Nice to meet you. Nice to meet you. Oubyen Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Well, it's good to meet you, Hyla. Nice to meet you too. Nice to meet you. Nice to meet you. Si w ta vrèman renmen amelyore teknik ou yo nan lang anglè a, klike lyen ki nan deskripsyon an pou w jwenn kominote Facebook IMC a. Epi si w te jwi travay sa, please bay videyo a yon like, sure ke w subscribe avèk channel la, klike bouton notification pou pa rate okenn pwochen videyo. Mwen se Bergil Pierre. Thank you so much for your support. See you in the next video.